Bonjou, bonswa tout fanatik DVD sa yo. Jodi a nou vrèman pote yon bèl videyo pou ou la k ap vrèman itil ou. Men anvan ke nou kòmanse, n ap jisteman pran yon ti poz, n ap retounen aprè. Bon, ok, nou retounen la sou nou. Bon, videyo sila nou jisteman pote l pou nou, kijan ke pou kapab kenbe yon moun ki te vin nan telefòn ou. Pa egzanp la, ke si toutfwa konn si ke ou mete telefòn ou la a 100 pousan, lè ke ou gade, ou wè l ap desann, e ou te mete andedan lakay ou, apre sa, lè ou vini sot kote ou soti a, apre sa, ou wè l 20 pousan oubyen 30 pousan konsa. Men an favè ke nou vrèman pote yon bèl aplikasyon pou ou k ap vrèman itil ou, e twa ka moun nan mond la ta sipoze gade videyo sila alèd de aplikasyon sila. Men, pou nou kapab gen aplikasyon sila, nou t ap jisteman moute sou Play Store, men an favè ke m ap jisteman mete aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou ou. N ap jisteman mete nan deskripsyon videyo a pou ou. Bon, men aplikasyon an ki make WTMP. Nou wè l, WTMP, e kote ki aplikasyon ki nwa e gri a, w ap wè l. Bon, jisteman, afen ke, e pou nou kapab wè moun nan, w ap jisteman moute sou li. Lè ke ou fin telechaje aplikasyon oubyen enstale aplikasyon an, w ap jisteman klike sou li. Ou klike sou li. Apre sa, pou kontinye, pou kapab aktive aplikasyon sou telefòn ou, w ap jisteman peze ti bagay ki fèt tankou se pou fèmen an. Men li. Wè la, li limen. Lè sa, li aktive sou telefòn ou. Nenpòt moun ki vin nan telefòn ou, w ap kapab wè l. Wè la, li fèmen. Lè ke nou wè tout ti je sa yo parèt nwa, li fèmen. Lè ke ou wè l parèt gri oubyen krèm nan, li ouvri. Men, an favè ke kòm m te kite telefòn mwen la, te gen yon moun ki te vin nan telefòn mwen la. Donk kounya, n ap jisteman gade anba yo. Ok, nou wè l? Wè, jiyè 14, 15, yon pakèt bagay yo mete. A 15 è 46 minit e 29 segond. Men moun nan ki te vin nan telefòn mwen an. N ap jisteman klike sou li. Sa se moun nan ki te vin nan telefòn mwen an. Nenpòt moun ki te vin nan telefòn mwen an, n ap kapab gentan wè men ki moun ki te vin nan telefòn nan. Bon, an favè ke mwen vrèman kontan pataje lide sa avèk nou. E m ap mande ou menm ki poko abòne, al fè sa kounya, paske nou gen yon dènye videyo nou pral lage la. M pa ta vle pou okenn nan nou ta va rate videyo sila. Bon, mèsi, a la pwochèn.